dat sa menm, epa misye pa janm vini menm. Dat m ap tann li la menm. Ou pa t ap vini ankò? M t ap vini cheri. Sa n ap fè? Non. Ou vrèman bèl wi. Wi. Mwen wè ti zanmi sa ap fè la. E vre? Aprè sa, kòman bagay ye? Aprè sa, kòman bagay ye? Ah, nou anfòm. Ou t yon bèl ti jip. E vre? Ah, mèsi cheri. Ah, ou vrèman bèl wi. E vre, mèsi cheri. Mwen tou wi. E vre? Mhm. Se byen. Se pou bagay la mwen kontan avè w la. Menm ke sa. Menm ke sa? Bonswa. Cheri, kòman ou ye? Anfòm, wi cheri. Kote w pral la? Kote w prale? Bon, mwen, m fin pale avè w depi maten, m ap rele w, m pa jwenn ou. Wi, donk gen dwa se sinyal ki pa genyen paske telefòn nan ret ouvri. Sa e sè w oubyen kouzin ou? Mennaj mwen. Mennaj ou? Konsa w rete w di m mennaj ou e mwen menm sa m ye pou ou? Ou se youn ladan yo, baby. Sa ye a, sa w ap bloke m pa ka wi. Kòman sa? Eskize, sou tout kò m te deranje w, eskize m pa gen pwoblèm. A m pale w. Ou mèt rete mesye, m pa gen pwoblèm. Ou mèt amize w. Oh. Cheri, sa fè m plezi wi. Vrèman? Mhm, paske ou demontre m ke w renmen m. Men wi. W ap pran m pou l. Men wi, kòman ou panse m ta pral fè w wont? Wi, m panse sa cheri, ou te ka repouse m pou li. Aprè mwen, ou toujou atire m sou ou. Ah wi, cheri, ou konnen mwen menm. E vre? Yeah. Ok. I love you. Je t'aime, chérie. Kraze fi a pou l. Te fò fi a ale. Li mèt ale lannwit. Minwi m ap tann li pou l ale. Sa mwen di mo menaje, m se menaje. Sa m ye la? Ebyen cheri, kòm nou gentan fè anpil tan la, m pral ale paske m pral nan yon bagay, ba yon zanmi m anba. M pap pase anwo non paske m pral kote yon zanmi m anba. Ebyen, kilè n ap prale? Ebyen n ap prale cheri. Ebyen ale non. Ebyen. Je t'aime. Mwen osi bebe. Dakò. Kot Nayou vin parèt la mesye? Make nan cho wi. Hey, sa ou menm avèk mari m gen fè la? Ah, mari w? Ou nèg m ap tchuip pitit, ki pawòl mari sa? Ebyen m renmen l anpil wi. E vre? Ah, vakabon sa w al renmen anpil, ou wè se ti fò la talè a la? Vakabon sa w al pran w al renmen. On nèg m ap anmize m pitit. Li gen ti mwayen, m ap wè si m a debat on monnen nan men l. Ah, m dakò avè w pitit. Epoutan m p ap ba w manti, e zen m ta pral fè ansanm avè l la wi. Ah, pou sa m ta pral fè zen? Pou kiyès? Se paske w pale avè m nan, m konprann wi. Vakabon sa. Sa w konnen? Ban m nimewo telefòn ou epi n a fè yon plan. Paske m wè se yon moun cool ou ye. Ou konprann? Ah, nou pa pral nan kont pou yon vakabon. Dayè nou gentan wè kiyès li ye. Pou kiyès? Moun sa? Ban m nimewo w epi m panse n ap fin pale epi n ap fè yon plan pou li. Men. Kòman w rele? Nadège. Enben dakò. Enben, anba w rete? Mhm. Enben ok, ale non, mèsi wi. Dakò cheri. Nadège. Se pa m ta pral bat tifi a, mesye. Kòman m te mete flap tout? Ok. An nou de se fly. Kèt, ban m rele Nadège avan pou m ka konn kòman m ap fè sa. M pral fè Zoflay konnen m pa renmen l ankò. Li m pa ka renmen l, l ap jwe a santiman l. Alo. Bonswa. Se mwen menm wi Nadège, Nayou. Wi. Konnen sou sa m t ap ekri w sou WhatsApp lan, se m fè l sou Digicel la, sa e Natcom nan. E ban m di w yon pawòl, si w pa okipe, vin kote m bò lakay la non. Jodi a m te anvi al kote Zoflay la, men m poko rele l non. W ap vini? Ban m di w yon pawòl. Ok, ou mèt moute wout lan dwat epi m ap vin kontre w. Enhen. Kounya m ap tann ou wi. Dakò cheri. Ok, l ap vini. Mwen, se pa m ti bebe pa koule epi m manke al fè zen avè l wi. E w ap antre oubyen? Ah non, m ap ret la. M ret la. Sa w regle menm? Ah, m pa regle anyen, ou menm? M pa regle bon afè bèt. Ah, ki bon sa? Ann pale non. M bezwen al kote Zofay la. M poko janm al kote l la depi lè m te fin pale ansanm avè l la. Depi lè m te fin wè avè l la. Ou pa janm pale avè l? Ah, li rele m, nou pale men m plis m gentan pale avè l. M montre l kòmsi sa pa anyen. Ah, m gen randevou ak vakabon w la la wi. A kilè? Kilè w gen la? Wi, li inè la wi, li apèn inè, inè 5. Enben li pral al vini la. A kilè w gen randevou avè l? Ah, 2 zè. Ey, sa w panse si toutfwa m ta tou rele l ba w randevou epi nou ta tou pale Men wi, n ap ba l randevou menm kote? Wi. Men wi, fè sa non. Ban m rele l. Telefòn nan ap sone wi. Bebe, kòman w ye? Humm, ou pa rele m. M tèlman anvi wè w, papi. Humm, ou konnen. Kòmsi m p ap ka wè w jodi a, cheri. Bebe, jan m anvi w sa. Fè yon jan pou mwen. Sizè, cheri, lè w di m sizè a, e moun lakay mwen? Ou pa konnen sizè konbyen l fè la? Ah, dezè. Li p ap bon pou ou dezè w ap sòti? E katrè? Ah, enben oke cheri, mèsi paske w konprann mwen bebe. Mwen renmen w. Enben dakò bebe, m ap vini. Bon, m di l konsa m anvi wè l, li di m sizè paske l ap sòti kounye a. Kounye a epi m di l ou gentan tande sa m di l la, kounye a epi m di l konsa, m di l e katrè, li di m petèt katrè l ap gentan vini. Genlè paske l gen randevou avè m. Genlè paske l gen randevou. Gad kòman misye gen may ou menm. Bon, kote w jwenn ak vakabon sa tou a Piga w fè jalou, piga w plan non w ap fè sou mwen la. Kòman m ap fè plan sou ou a? Ebyen sa n ap fè, nou De tout fason, n al tann li la pito, paske dekwa pou si yon moun lakay w ap sot la pou l pa wè w. Nou al tann li la pito. Ann ale non pitit, m pa bezwen chanje, m ta pa chanje. Non, m ap vini. Kèt mesye, m gen randevou avèk Nadège a dezè. Men Nayou menm rele m la, li di m nan dezè fò m te ka wè avè l. Tchit, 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 tchit. Kòman m pral jere sa la mesye? Èske m ap gen ase bann pou m frape 2 jenn fanm sa yo menm? E Nadège la li menm ka frape. Sa m ta fè la menm? Pa gen pwoblèm. M pral frape Nadège avan. Wi, e menm dezè wi Nadège. E pa dezè te gen randevou avè l? Wi. Anben eseye rele l pou wè non. Mwen eseye rele l. Alo cheri. Dat m ap tann ou la m pa janm wè w. Ah ok, bon ba, m byen ok m ap vin jwenn ou. Dakò. Li anba l ap tann mwen. N ap tou desann? Ale. Ok, ann ale. Shit! E pa e de medam yo k ap vini mesye? Gad mesye. Medam yo resi pran mato. Sa yon plan. Bebe! Bebe. Chéri. Amour. Chita non medam. La, atè a bon chita. Ah, chita chéri, atè a pa sal. Gad mwen ap seche, mwen te ka sove tou, bebe. Ah, chita la. Oh. Papa. Bebe. Ti chèn nan bèl. Ban m ti chèn sa bebe, e pa e de l ye. Wi. W ap pran youn Nadège? Wi, youn pou mwen youn. Cheri, w ap etire youn ban mwen? Oh, nan pran youn e de l ye. Chemiz sa bon tou wi cheri, bèl tou. Ban m chemiz sa. Sa genyen cheri? Bebe, oh, bebe, e pa e fasòn ki nan pye w bebe, gen bèl tenis. Nan men frè m nan m prete. Oh, monchè m renmen Nadège, m pa kapab, telefòn yo nan men m. Telefòn, m bebe, m pran telefòn ou an wi, pou 2 jou. Epi n ap fin, n ap fin avè m? Kòm m pran telefòn nan, m bay Nadège tenis lan. Bay Nadège tenis lan. Nadège pou chèn nan pou mwen. Gad ou pa ban m anyen cheri kounya w ap di sa. Ok cheri, vin pran. An m ap pran lakay ou a. Ou pa bezwen anyen ankò non, mèt kite m ale. Pran tenis lan non Nadège, m pran tenis la tou? Ah cheri, sa sa fè? Oh, mwen, nou ka w ap souse sanm. Baba.